Ah, ou t ap gon mennaj, poutan te pral mesye pou kite l ale? A m fè pou sa, bon, li pral de lavi bon. L ap byen ban m manje. Angie? Fanm Jeremi m ye wi. M pase nenpòt 17 pas dlo m vin la wi cheri. Sa vle di la plan m gen la baz se kite peyi a. E pa gen de chwa m gen. Cheri kòman w ye? Anfòm wi bebe. Sof ke depi maten m potko wè w m pat santi m alèz. Ou konnen rezon ki fè m ba w randevou sa a la? Wi m jwenn sa yon ti jan dwòl paske depi souvan lè w gen bezwen m se lakay ou oubyen nan restoran oubyen w vin lakay mwen men w chwazi pale avè m yon kote diferan m pa konnen poukisa cheri sa k ap pase? So m te vle yon ti jan plis alèz. Ou konnen lakay la gen bri. Men si w te lakay la w t ap alèz tou bebe epi sèl mwen menm ki lakay mwen. Non sa m ap di w la m te vle kòmsi pou nou plis yon kote ki pi pezib. Pa di m ansent non. Non cheri ansent. Paske bon nou pa prepare pou sa. Non ban m di w daprè anpil refleksyon m fè ou konnen ou menm ou pa tèlman nan yon gwo djòb nou pa vrèman ap byen pase e ou konnen tout fanmi m sou kont mwen, ti sè m nan ankò li sou kont mwen. M te vin fè yon refleksyon, m te vle kite Sendomeng pou m al Meksik. Men cheri, ban m di w yon bagay, kòman ou, nou pa gen ase mwayen ekonomik, m pa nan yon bon djòb, ou anvi kite peyi pou w al Meksik? Talè, ban m di w yon bagay cheri, sa vle di, aprè tout tan sa yo n ap viv ansanm nan, tout moman sa yo n ap pase ansanm nan, chak jou nou ansanm, n ap manje nou ansanm, tout sa n ap fè nou fè l ansanm, Kounye a pou w pa krent, ou pa pè, bouch ou pa menm tranble menm pou w di m konsa ou pral Mestik? Oubyen talè, talè, redi l ankò, ou vle di m nou pral Mestik? Men cheri, se pa, e pa kite m ap kite w pou sa bebe, n ap toujou ansanm. Cheri, sa e nan may ou li ye jiskaprezan. Depi w fin travèse dlo a la, e pa menm bagay la l ap ye. E pa vre, poukisa e sa w panse bebe? Cheri, m konn sa k nou menm nan deja. M konn sa k nou menm nan. Moun nan toutotan l avè w la. Men cheri, tout moun pa menm. Bebe, toutotan moun nan la, l ap ba w bèl pawòl. L ap toujou di w, depi m ale, m ap fè dis, m ap fè dat. Cheri, m p ap ba w manti. Ban m poze w yon kesyon. Ban m poze w yon kesyon, cheri. Èske ou menm, si w te ale, sa w t ap fè? Mwen, m pa t ap janm fè lè gason m ye mwen, m ka kenbe mwen menm. M gentan konnen nenpòt kèlkeswa kote m ye a, w ap toujou sou kont mwen. E mwen, e sou responsablite m w ap ye. Men ou menm, si w soti, depi w jwenn yon gason la k pral kòmanse ap fè tout bagay pou ou, w ap tou bliye m, cheri, sa m gentan konnen, w ap tou bliye m. Bebe, e pa vre, cheri, e pa vre. Cheri, depi m di w w ap bliye m. Antoulèka, mwen, m pa konnen kijan w pral fè sa, men m pa dakò. Men si sa, m pa ladan l ditou mwen. Cheri, se konfime ke m prale, imajine w m gentan fin regle tout bagay mwen. Tout afè w fin regle, tout bagay ou fin jere, epi kounye a w fè m konnen, kounye a w fè m konnen ke w prale kanmenm. An, ou gen kè w pral Mesik, Chalini? Ben cheri, sa pou m fè? Imajine w, anyen pa tout sa m fè pa bon pou mwen. M prale bebe. Al Mexico. Mwen t fout al Mexico. Wap fout wè figi w. Cheri sa w fè la? Poukisa nèg sa di m fè la mezanmi m pap rete non mwen menm m prale. Se peyi Bondye li ye. Sa w ap bay la? W ap fin fou nan lari a. E pa fin fou, konnen w pa konn sa k ap pase, konnen w pa konn sa m sot tande nan moman la. Vini m pale avè w, vini m pale avè w. M pral kay mwen Tina avan maten. I pa gen manje, vini m pale avè w, vini. Ou si? Ban m di w yon bagay. Ou konn Chaleyni? Madanm ou. Ou konn konbyen tan nou gen ansanm? Konbyen tan? Depi lè nou ansanm nan? Nou ansanm lontan. Sa w konnen, sa w konnen lè w sot oze l fè m konnen la? Devine pou wè. Li gen yon lòt mennaj. Pito se yon lòt mennaj li te gen, li pral Mestik. Oh! Mwen di! Kilè l pral la? He! E sa fè sou sè m renmen anpil wi. Kounya la nou pral gen dyaspora. Oh! Dodo, ou fou oubyen ou anraje? Ki Meksik? E pa Meksik blan? Ah ou kontan dèske l pral Meksik? Li pa prale vre? Meksik li prale ou pa tande? Wi li pral nan peyi blan. Wi l ap kite m la pou l al Meksik wi. Sa pou l fè pou ou e pa dyaspora l pral ye la la antre w l ap antre m avè w ou konnen l konn di ti frè sa vre. L ap bon monchè. L ap bon l mèt ale. Dodo. Kilè l prale? Ah ou tap gon mennaj pou tande pral Mexique pou kitel ale? A m fè pou sa. Bon, li pral de lavi bon. L ap byen ban m manje. Sa m bezwen konnen. Lè n wè, n wè. Timoun pa gen lespri vre mesye. Ou mèt al kay matant Tina. Ou pral pa kite l ale? Non, m di l mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Mèsi, ou mèt ale. Mèsi pou konsèy ou, mèt ale. Mèsi, mèsi pou konsèy ou. M ap di l nenpòt lè ou pa vle li mèt ale, w ap vin detounen. Non, detounen w ye wi. M te gentan wè sa wi, m te gentan wè, gad jan w detounen m sou wout mwen la. Angie? Angie? Sista chérie. M ba sa w fè la madanm? M ap prepare yon bagay pou nou manje sista. Oh chérie. Avanse non, avanse pou sa w konsa. Yon bagay pou m di w wi chérie. Wi men chérie. Avanse non, konnen e sista m ou ye m pa ka pa di w. Oh mezanmi rantre anba fal ou sisi. Menm kou pi piti ou konnen fòk mwen pale ansanm avè w. Ou konnen bagay yo pa tèlman dous pou nou. Nou vrèman ap pase yon moman ki vrèman difisil. Imajine w, nou la nan Sendomeng, n ap peye kay, n ap peye kouran, n ap peye dlo. E pafwa nou la menm konpla nou pa ka fè. N ap pase grangou. Ou wè kòman bagay yo ye pou mwen cheri. M te, daprè refleksyon m fè, M te panse kite Sendomeng pou m al Meksik. Kòman sa? Ebyen sista, ou konnen m pa gen pèsòn nan Sendomeng, se ou m gen, se ou k manman m, se ou k papa m, e ou k tout bagay pou mwen. Men lè w al Meksik ou kite m, ki kote w ap kite mwen menm? Men cheri, lè m al Meksik la, se pa, sa pa vle di ke m ap tou abandone w pou sa. Okontrè, se lavi m pral chache pou ou. Se pou m te ka ede w avèk lekòl ou pou m ka kontinye rèv ou yo pou ou cheri, konnen. Men mwen menm tou m gen rèv pa m. Mwen konnen, men, ok, men kijan mwen menm m pral viv Sendomeng? Pandansetan ou konnen mwen m pa gen zanmi, m pa gen fanmi, m pa gen pèsòn. E ou wè kijan m ap viv nan Sendomeng, e ou wè m pa gen zanmi e m pa gen pèsòn, men sista kisa w di m fè? Kisa w di m fè? Men èske w te planifye nan tout planifikasyon w t ap fè, èske w te panse avè m? Monchè, jan m di w la baz, wè nan Sendomeng la, pa gen anyen ki fasil. Imajine w menn, w ap mete kèk jou travay pou peye bil, pou peye bil entènèt, tout bagay sa yo frè m, yo, ou p ap rete yon goud nan men w vre non menn. E imajine w, lè w ap pran yon bil Sendomeng, w ap evalye l a kantite kòb w ap travay. Yo, pa anyen menn. Yè jou a m di w lan baz. Sa vle di la plan m gen la baz, se kite peyi a. E pa gen lechwa non menn. Ou wè aktyèlman la menn. M gon zanmi m baz k ap kite Sendomeng ki pral Meksik. Sa vle di la wè tout bagay mwen gentan prepare, nenpòt sa ki pase, nenpòt ti twou vid m jwenn nan baz m lage pye m. Ou wè depi moun nan fin rele m sèlman, li di m li rive, mwen menm mwen tou ale, m tou ale mwen menm, m tou vwayaje. Yeah man. Enben ok baz, pa gen pwoblèm. Prepare w mwen m pa konn afè w. Enben ok frè respè. Tèt chaje. Adieu lavi, se pa fòt mwen non. Wi m panse avè w cheri. M ap pale ansanm avèk mennaj mwen an. Jis lè l gen yon bagay l ap pase ba ou paske m oblije ale sista. Imajine w pafwa nou la, menm manje nou pa ka manje. Bagay yo pa dous pou nou nan Sendomeng. Mezanmi sista, ou pral kite m poukont mwen la nan Sendomeng sis. Oh! Kote m pa gen pèsòn, kote m pa gen pèsòn. Men lè w kite m ak kiyès w ap kite m sis, ak kiyès w ap kite m? W ap fè m tris cheri m. Ou konnen se nou toulède a ki la sista, ou konnen se nou toulède a ki la sista, ou pa ka kite m poukont mwen. M p ap kapab, e lekòl. lekòl mwen sis? Kiyès k ap peye lekòl la mwen sista? Hein, kiyès k ap peye lekòl la mwen? Men cheri, se youn nan rezon ki fè m di w m prale, paske si m pa la, l ap pi bon pou ou. M pa ta renmen w pase jan m pase a, mwen menm pito w pa ale pou m ka, pou m ka ede w avèk lekòl la cheri. Poukisa w ap fè sa? Kote w prale l ap bon pou mwen, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. Men oh, depi lontan se te toujou mwen menm avè w sis, se te toujou mwen menm avè w, pa janm bliye sa. Men fòk ou pa janm bliye sa. Men konnen se vre m vle w ale, men sa pa vle di m p ap tris. Mwen tris. Oh, baby, m pa ba w manti, bon, malgre tout bagay, daprè analiz m vin fè, m oblije reziye m, m asepte avèk sa. Bon, se pa vle m ta vle, men m panse ale a pa vle di w pral bliye m pou sa, pa vre? M pap janm bliye w cheri, w konn sa. Finalman, m konnen w t ap aksepte. M reziye m, mwen asepte kanmenm. E bon, se pa t sa m ta vle. Si se konsa lavi a chwazi fè l, lavi an chwazi separe nou, m reziye m. Cheri, kòmsi m wè w tris bebe, ou pa bezwen tris.